premye telefòn pa m. Sa se yon pòtab. Ale, jodi a la gen pòtab? Ya, jodi a e pòtab. Sa se yon pòtab. Ale, di m gen. Sa k gen frè? Sa w gen? Eskize m, eskize m. Gade kaka mesye, apa n fou nan Sendomeng menn. Eskize m. Sa w vin fè la menn? Eskize m. Demaske w la papa. Lòt fwa, lè w te sot lakay la, lè m t ap pale w de afè fi a te vin fè bri lakay la. Sa k te pase w menm? Kounye a, nan aprèmidi, m fè yon ti soti. M rankontre yon ti jenòm yo rele Nikola. Nikola es el duro. Pitit, nèg sa pwomèt mwen li ka fè tout bagay pou mwen, ka ban m machin, bèl kay. Pa di m pitit. Pa de koze mesye sa pa di nou menm. Ebyen, ou gentan wè nan kisa w ye ansanm avèk mari w lan. Menm kay li pa ka peye w, w t ap esplike m pwoblèm ou ke moun ap vin fè bri lakay ou. Sa w ap pran chans ou? Ah, se pa chans mwen pa ta pran non, sista. Men ou konnen mesye yo blofè deyò a, m fèk rankontre ansanm ak misye. M pa vle kouri al pote boure sou li, ou pa konprann? M konprann sa w di an, wi, men. E an pasan, lòtrejou, m ap pale ansanm avèk misye, misye ap ban m randevou pou n al nan yon restoran. An an! Black Dawens vini ou menm, e pa de bri l pa fè ansanm avè m. Kiyès ki Black Dawens lan? Mari m nan. Oh, ok, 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 m tande non Black Dawens sa vre. Mesye sa pran kay la nan men m, li vle pou l sezi telefòn nan. Oh oh, m di pa fè m bagay konsa, depi kilè? M di sa se yon pòtab li ye. Ki afè pou l pran telefòn ou sa? Bon mesye an pa ka regle anyen pou l pa ka peye kay tout bagay pou l pran telefòn ou pou l al verifye mesaj? M pa konn depi kilè l konn tande gason ap pase fi lòd pou l ba l telefòn li. Pa gen bagay sa, cheri. Misye envite m nan restoran pitit. Sa w fè? Oh, m ap gade. Oh, kòman m ka jere sa pitit? M ap prale. Oh. Ale mòd. Pou jan m wè misye pwomèt mwen sa, m pa kwè misye blòf l ap ban m. Jan misye pale ansanm avè m, voye mesaj mwen pitit li renmen m. Ouh, pa de koze mesye sa pa di m non. Ebyen, w ap pran chans ou kòkòt. Oh, m ap gade pou mwen. Pran chans ou cheri, paske imajine w avèk mesye an, mwen l pa ka regle anyen pou ou, l pa ka regle anyen, se sa ki mal ankò l ap vin mande w telefòn pou l wè mesaj. Wi, li pou m ba l telefòn nan. Ay, m gaye zen ansanm avè l, pa de diskisyon. Bon m soti la, e diskisyon m fin fè ansanm avè l, epi m jis m abiye m, epi m di bon m vin fè rankont ansanm avè l la. Jan m konprann la, l t ap fè diskisyon ansanm avè w lakay ou a la? Wi, pa de diskisyon non pou li vin jwenn mwen ap pale ak misye, epi l pran telefòn mwen pou m ba l telefòn, ki sesi, ki sa. Ay, m bourade l epi m jis m abiye m, epi m pa konnen si l lakay la, m pa konnen sa l ap fè lakay la, m kite kay la pou li. E sa menm. Oh, mesye, hey! Mesye sa genlè panse telefòn se jwèt. Li ka mèt ou, e l pa ka fè anyen pou ou. Pou m ba l telefòn nan. Mezanmi! Hey. Pale la. Ou pa t ap pale nan telefòn? E pa mwen menm ou tande k t ap pale a mesye. Pran telefòn nan ban mwen. Eh! Sa se, ou gen telefòn pa w, m gen telefòn pa m. Sa se yon pòtab. Ale, jodi a la gen nan pòtab? Ya, jodi a e pòtab. Oh, a gen la Black Darren papa. Oh, ki n ap ale? Pa gen kontwòl ou menm non, tchou. Poze la, man. W ap regle afè pa w. Rale chèz sa non menm. Ak gen menm, pa gen kontwòl ou menm non, frè. Ah, monchè, men nou konnen nèg poze, men. Lavi k ap bat nèg, move lavi, men. W ap regle afè pa w. Ki bò sa, men? Baz, lavi a tèlman ap maltrete m nan moman sa la, non. Di m sa k gen, frè. Ouf, imajine w menn, madanm mwen tèlman ap ban m pwoblèm nan moman an la, baz. Kòman pwoblèm nan menm? Sa w gen avèk manzè menm? Monchè menn, vin rive yon moman menn fanm nan pa respekte m baz. M ap pale avè l, li pa okipe m. Tout sa m di l, li pa vle tande m. M pa konn se paske m vin p ap travay, m vin pèdi djòb mwen, m vin pa ka fè yon seri de bagay pou li. Men malgre sa, m fè efò kanmenm. Men sa k fè sa menn, manzè gen lòt nèg menn? Monchè, Pandan wap pale de lòt nèg la m pa konn sa kap pase menn avan e mon nèg vin depozel sou machin la. Sou machin menm ou dim nan. La devan pòt lakay la baz. Bagay yo kòmanse myèl nan menw monchè. Monchè sa plis ke myèl menn. Sa e pa myèl li ankò non ki la son gèp li ye baz. Nan bagay yo kòmanse myèl nan menw monchè. Sa se pou gen fanm poul ou kitel ap moute machin vagabon nan pandan l vin Sendomeng wi menn. Men baz la mwen kitel men imajine w li pran sòti l li deplase l vini pandan m kanman li a mwen gade m wè mon machin vin depozel. Malerezman manzè pa respekte w vre menn si E pa yon frè l, e pa yon kouzen l oubyen yon moun ki pwòch li menn. Sa k pi bèl la ankò, lè li rive m al tounen nan bay an, poze l kesyon, m ap pale ansanm avè l, fè gwo diskisyon ansanm avè l, li fè m konnen ke o m pa t ba l kòb taksi pou l te peye machin. Sa a dwòl. Yo, mwen menm sèl konsèy m ka ba w menn, chache yon ti fanm ou enjoy ou menn. Pase isit nan Sendomeng frè m, depi w wè bagay yo kòmanse vire konsa nan men w papa, ou p ap jwenn solisyon non frè. Monchè chache ti fanm nan pa fin nan tèt mwen paske m vle viv fidèl a madanm mwen menm. Mwen renmen madanm mwen anpil menn malgre lap fè tout vye tenten sa yo menn pase jiska prezan m pa deal avèk nèg la men imajine w li fenk fin nèg la fenk fin depoze l lè l moute anlè a map pale avè l li fache sou mwen li vire l ale pa menm ban m yon esplikasyon. Bon si fanm nan pa respekte w ou di w renmen l kòman w pral renmen l nan la? Yo m pa wè sa m ta fè la menm. Ah monchè. Bon a deman menn dat ou isi menn chache yon ti dominikèn ou enjoy ou menn. Dominikèn? Wi. Ou kwè dominikèn ap renmen m? Oh. Bon ou prèske blan wi menn tout tan ou gen isi menn. Ah monchè. Dominikèn ou di, ale di. Sou kò menn. Ala bèl ti dominikèn, bèl ti bagay ki genyen menn epi ou pap nan tout kweloutcha sa yo menn. Lè w di sa vre menn, imajine w tout tan m gen isit vre menn. Tout tan ou gen isit menn nan bagay fanm ayisyèn sa yo menn. Fanm ayisyèn on liw yo ye papa. Monchè menn sa w di a enpòtan vre menn. E pou sa m rele w la wi papa, e pa pou anyen ankò nan m esplike w sitiyasyon. Tèlman m santi bagay la ap ban m pwoblèm wi frè. E afè pa m ou ye vre menn. M pa kwè relasyon sa ap bon pou ou non. Pase depi w avèk on fanm ou wè l pa respekte w frè m, epi w wè machin, sa k pi rèd la ankò di machin ap vin depoze l devan lakay ou a e ou pa rekonèt nèg la menn. Ah monchè gen bagay ou pa pran nan men moun monchè. Gen bagay ou pa pran nan men moun monchè. Bon e jou sa menn kisa w fè? E pa m di w lè l moute anlè a m pale ansanm avè l li diskisyon l fè ansanm avè m li kite m kanpe ap pale l ri antre l ale menm. E yon bagay sa m fè ankò menm m rele w m di banm esplike w sitiyasyon m ki konsèy ou ka ban mwen menm pase. Non monchè, sa w wè m di w la e li pou fè menn. Chache yon ti fanm pou enjoy w patnè m, yon ti fanm dominikèn, moun ki pap ba w pwoblèm patnè m. Poze w menn pase fanm ayisyèn isit se yon liv yo ye menn. Ebyen menn men sa map fè menn kòm manzè anlè a la menm m pral repozel kesyon ankò pou m wè si l ka banm esplikasyon de kiyès ki tap pale ansanm avèl lan, kiyès ki te vin depozel lan dij pou m wè si l ka banm esplikasyon. Men l pap janm baw laverite monchè, lap di se yon moun ki te bal yon wi li bon moun bay, li te. Se pou l ka dim kiyès ki te vin depozel la. Frèm, sa m diw la li pap janm diw bòdèl, li pap janm diw, kwè nan mwen li pap janm diw. Li pap janm diw vre non papa. De tout fason m pral pale avèl, m pral pale ansanm avèl. Antoulèka frèm, sa m diw la menm, chache yon ti fanm ou enjoy ou patnèm pou jere bagay yo menn. E pa gen pwoblèm frèm. Ebyen nap pale menn. Pa gen pwoblèm, respè baz. M pral moute anlè a, m pral pale avèl, m wè sa l ka di m. Ah bon ok patwon. Alon telefòn papa. Oh. Ou vini bonè wi cheri. M pa t soti non, anba m te ye m te chita m t ap panse yon bagay anba sou galeri a. E vre? Oh. Ban m di w, ou konnen m gon bagay m bezwen pale ansanm avè w. M ap koute w wi. Ale di jiskaprezan ou poko ka ban m esplikasyon kiyès ki te vin depoze w la avan yè a? Ah, ou toujou sou bagay sa toujou? M panse w bliye bagay sa wi. Ale di w p ap di m ki moun ki te vin depoze w avan yè la? Ah, bliye bagay sa cheri, bliye bagay sa. Bagay sa pa enpòtan. Ou p ap di m kiyès ki te vin depoze w la Mode Love? Non. Ou p ap di m kiyès? Non. Ebyen yon moun sekrè li ye pou ou, yon moun enpòtan li ye pou ou? Sa pa enpòtan, se pa yon bagay serye, jis yon moun vin depoze m, sa pa enpòtan. Kòman ke l pa enpòtan? Bon, m ap poze w kesyon, m ap di w prete m telefòn, ou pa ka prete m telefòn nan ni pou m wè kiyès k ap rele w nan bagay sa kounya li gentan pa enpòtan, li pa enpòtan? E sa w te bezwen sou telefòn nan? Pa t gen anyen ki te enpòtan sou telefòn nan. M pa wè pou ki rezon w te mande m telefòn mwen la. Si pa t gen anyen ki te enpòtan, poukisa la? Men se jis pou ou di ou pa t ap pale, e m te wè w t ap pale nan telefòn. Aprè ou fin pale, ou leve ou soti. Wi, m te di w m al jwenn avèk yon zanmi m. Ou tande? M te di w m al jwenn avèk yon zanmi m. Ou te di m al jwenn avèk yon zanmi w, men poukisa w pa t ka, poukisa m pa t ka al ansanm avè w? M di w m al ansanm avè w, fè m konnen ke. E lontan bagay yo pa t konsa jan yo te ye a. Tout sa pa t bezwen. Tout sa pa t bezwen? Ale di ou p ap di m kiyès ki, ou p ap di m kiyès ki te vin depoze w lan? Ou pa ka ret pale anndan, pa gen siyal? Non. Alo. Kijan w ye la? Alo. Alo kòkòt. Alo. Wi pitit, kijan w ye la? Oh pitit, m pou nou sèl cho la. Chans mwen se apèn ou rele m la. Wi pitit, nèg la ap mande m ki moun ki te vin depoze m nan. M pa wè sa pou m di l. Ou tande cheri? Ah ok ok oh ou ban m yon bon konsèy m ap di s on moun ok. Ouff! Kounye a anndan la pa gen siyal, se deyò pou soti pou al pale nan telefòn. Ah cheri, yon touton m ki rele m nou m t ap pale ansanm avè l, pa tout bagay m ap pale ak fanmi m pou m ap pale avè l an piblik. Wi, e toujou konsa, lè se pou tonton se yon kouzen, lè se pou kouzen se yon matant. Wi, se yon tonton m ki sot rele m. On demach yon travay l ap fè mwen, li rele m, li di m konsa, demen si Dye ve, pou m vin kote l, li t ap pale ansanm avè m de sa. Li pa t ap janm lòt moun. Sa nou ka di, nou pap janm di moun ki te vin depoze w lan kiyès li ye jiskaprezan. Sa gen m pa konn konbyen semèn, konbyen jou depi sa pase ou pa janm ka di kiyès ki te vin depoze w lan. Ok, moun ki te vin depoze m lan se jis yon mesye ki t ap, li t ap fè yon demach yon travay mwen tou m pa renmen travay la, epi m sot pale ak tonton m nan, epi tonton m nan di l ap fè l mwen. Travay misye ap tcheke pou ou? Wi. Epi cheri banm di w, si ok, si moun nan tcheke yon travay pou ou, poukisa ou pa t ka di m sa depi avan ou te la fè yon bann diskisyon, m te kite w fè yon bann diskisyon? E pa diskisyon w t ap fè? M te kite w fè diskisyon? Men poukisa ou pa t ka mete m alèz touswit? Ok, ben kounye a ou okouran. Tout bagay fini. Pa gen pwoblèm, wa eskize m si m te pale lèd ansanm avè w. Dakò cheri. Mwen pral fè yon ti blag. Ebyen ale non. Kòkòt, kòman w ye? Mwen anfòm kòkòt, di m non, sa w regle menm? Ah m wè m pa janm tande w wap fè bèl bagay. Ki konsa pitit, nan Sendomeng pa gen sa non. Eh vre, ebyen cheri m Sendomeng wi. Ou Sendomeng? Sa w di m la, di m non. Jan w ta. Ah nan lari m ye, se ou k pou di m kibò n ap wè. Ou nan lari, mwen menm tou m nan lari tou wi, ebyen sa w konnen n ap fè la menm? Ebyen gon ti plas, m gon ti plas bò kote m nan, sa w wè, n ap pran randevou pou nou rankontre? Paske nan lari m ye tou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Epi voye adrès lan ban mwen epi nou pral fè nou Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m pral voye adrès lan ba ou kounye a la pou nou rankontre ok. Ok chouchou paske nou gen bagay pou nou pale. Dakò, ok cheri. Kisa? Bèlin Sendomeng? Tèt chaje, Sendomeng kraze. Depi w wè Bèlin antre Sendomeng la, Sendomeng kraze. pitit, sa k gen dèyè a menm? Sa w kite dèyè a menm? Kòman moun yo ye? Ah, ou konnen, mwen menm dèyè a, m santi l twò jennen pou mwen, ou konnen. Tout sa pou te konnen mwen, ou gentan konnen yo deja, konn kiyès m ye deja. Ok, kòkòt. Pa vin fè m fè repetisyon la. Di m non, kòman w kite moun yo Ayiti menm? Ah, ou konnen, moun yo ap bouje, bouje, konnen mwen menm, lòt bò a, m gentan santi l twò jennen pou mwen, m pa ka rete, m vin pran lè yon lòt kote. Ok, ok, apre sa fanmi yo anfòm? Wi, tout moun anfòm. Ok, ok, di m non menm. E ou, sa w regle, di m non. Anyen pitit, ou konnen. M la, ou konn Sendomeng kòman l ye. Kijan l ye? Ou konnen, ti peyi bagay li ye. Ebyen pitit, m tèlman gen bagay pou m regle, konn kisa k fè m pase wè w la, s on komisyon manman w ak papa w ban m ba ou. E vre, komisyon? Di m non, ki komisyon l ye la? Se pa sa la, m tèlman gen bagay pou m regle, ou konnen depi m tonbe nan tè a, fò m Ou fè kè m cho, di m ki komisyon yo ba w. Ebyen cheri, tande. E, poukisa w fè sa? Kisa l ye? Ou pa janm rele moun yo, ou pa janm pale a moun yo, ou pa sipoze lage yo konsa. Men m pa lage yo kòkòt, ou konn kòman moun Ayiti ye. Granmoun Ayiti pitit li mèt ap rele yo telefòn yo la ap sone yo pa janm pran apèl. Men cheri moun yo di m ou lage yo, ou pa sipoze fè sa. Y ap toujou di w sa, ou konn granmoun Ayiti kòman yo ye, yo mèt ap rele yo. Ebyen cheri ban m, ban m, ban m franchi dwat kote m dwe rive a. Ok, ok, di m non. E manman w di m konsa pou m di w ke w gen yon frè w isi, pou fè tout sa k depan de ou pou chèche jwenn kontak frè a, paske ou gentan ba yo kòd long, epi frè a li menm sa m ka di w sa pèdi li menm. Frè w la rele Isidore Adlin. Isidore Adlin.